Zòlòt, djaz la pap jwe. M ap priye Bondye pou tanbou, pou tanbou pa janm mouri. Tanbou Louis pa la, djaz la pap jwe. Olele. Mesye, n ap netwaye ti kokoye a la. Men an 2026 la, 2027 la, m jwenn yon bon rekòt. M netwaye misye la. M bay misye bon sèvis. M ale chante bannann nan kounya la m wè. Ay. Bon lavi. Se la sa k ban m manje la. M bare wi. E kounya menm lekòl pitit m pa ka peye. Bagay yo rèd pou mwen Bondye papa. Woy, m pral nan fomi Bondye. Ay, ay. M pral nan fomi Bondye. Adan pwoblèm mesye pou malere k ap viv. Hein? Ti jaden bannann nan menm pran nan fomi. Kisa pou m fè? Se sou vye machin nan m gen espwa m la bon. Se sou li, se li m pral oblije vann. Hein? Gade, gade trakay mwen Bondye. Gade dram, Jezi papa. Wi. Kite m ale nan, kite m ale lakay la la, pou m al ti negosye ti machin nan. Hein? M pral nan fomi, fomi. Yo bon ke mwen yo manje. Kite m ale. Hein? Hein? Kounya konbyen kòb la pou m pou salopri a la? Machin nan fin kraze nèt. M pral chèche yon nèg mwen la pou m bay konbyen kòb la pou m pou machin nan. Machin nan fin kraze nèt. Gade, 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 gade. Kounya la, gade eta yo mete machin mwen an. Hum? Nèg yo ale, yo pete kawotchou machin nan, yo pa ka vòlò machin nan, yo chache yon jan, yo degize machin nan ban mwen Jezi papa. Hein? Gade yon ane Bondye. Hey! Apa moun pran nan peyi sa a? Moun pran nan peyi a? Hein? Jezi papa. Konbyen kòb, konbyen kòb menm, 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 machin sa m pral vann li la menm? Pou jan m wè nèg yo degize machin nan, nèg yo kraze machin nan ban mwen. Hein? Yon machin k ap travay depi an 1801, men jodi a la, bon, gade eta yo mete l ban mwen. Menm volan machin nan pa gen. Bon, m ap tann nèg yo la mwen. M pral fè yon kout fil mwen. Kote ki nan mwen? M pa wè non. Kite m rele, kite m rele bòs mwen yo la pou m konn konbyen kòb y ap ban m pou machin nan. Enhen. Wi. Awo. Anhan. Mwen la wi. Wi, m sou plato a la. Bò ti tè m nan. Ki kote w ye la? W ap vini? Ah, ok, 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 ok. M ap tann ou, m ap tann ou. Mwen la kounye a la. Rive sou mwen kounye la. Machin nan m ap vann nou, ok? Ok, m ap vini, ok, ok, ok. Tchaw, tchaw, ok. Vini, pa gen pwoblèm. M pral pran sou kote w patnè m nan, n ap ale. Bon, sa k gen la menm? Anfòm, anfòm, ou menm? M pa janm wè w menm, m pa gen kontwòl ou menm nan bren an, sa k pase menm? Monchè, nèg la, m la, m poze. Depi wè w la menm, gon bagay serye wi, sa k tonbe menm? Monchè, sa k vin rive la, monchè, se pè a k rele m la menm, misye di m gon biznis l ap fè la. Ki pè sa menm, kiyès? Ton Poulos. Ah, pè a te pale avè m de yon bagay machin tou. Ki bagay sa l di w menm? E sa menm, pou sa menm, e pou sa menm m kote w la. Ah, enben sa w ap fè menm? W ap bay? Bon, m prè. Men desizyon pa m ap pran, se kòlèg mwen ye. Pwoblèm ki genyen, m poko wè. Ann ale. Tout moun sa ye la Jezi. Fèt la fè nou bon wi ti mesye. Ou konnen pè a, ap boule sou kò a. E sa m wè wi, gad kòman nèg yo fre mesye. Wi pè a. Bon, mesye m yo, nou konn kòman lavi a ye. Nou konn kijan bagay yo ye. Bagay yo pa tèlman bon bò isi. Alò, m gon lekòl m gen pou m peye la. Lekòl la poko ka peye, m te gon ti tè, bon, e si m te met espwa, bon, m pa oblije ap vann ti tè a non, men m gon lòt machin. Machin nan enpòtan tou wi. Men w konnen gen yon lè m pa nan travay, pa vre? M ap vann machin. Men machin, m ap vann machin nan ti mesye. Bon, men machin nan m ap vann. W ap vann machin sa? M ap vann machin nan. M ap vann li. Nou ka eseye l wi. M gen papye tout bagay nèt. M gen lisans tout bagay. Nou ka antre anndan l, nou gade l tout bagay nèt. Nou mèt gade, machin tou nèf li ye. Tankou pè a, tankou konbyen kòb menm ou ta vle pou machin nan? Bon, ou konnen bagay yo pa tèlman, bagay yo pa tèlman bon. Sa vle di la, di se kòb lekòl la m bezwen ki m ap vann li. Se kado m ap fè nou kado. Ok, pè a, talè pè a vin pale w. Sa w wè de machin nan, Wòsman? Yo, machin nan pa nan bon eta, bay sa nan. N ap bay pè a yon 2000 dola n pran machin nan pou n voye repare sa w wè. Wè tout sa w di, tout sa w di lalwa. Ou menm k ap deside, ou konnen tout sa m di w se lalwa. Ou gade la, ou gade pou wè jan machin nan ye, ou wè teste machin nan, ou wè tout anndan l, pou wè jan l ye, epi n ap negosye avè l. Ann rive kot pè a. Pa gen, kòm nou pa gen anpil kòb, ou konnen nou te gen yon ti bagay n ap jere, sa w wè. N ap ba w 2000 dola pou machin nan. Oh! 2000 dola, 2000 dola! Bon, gason, 2000 dola p ap fin bon non, se 10 000 dola m ap vann machin nan e kado m fè nou kado l. Non, pè a, nou p ap ka, nou p ap ka fè nenpòt sa. Oh. Bon, èske se 2000 dola nou genyen, m ap reziye m vann nou li. Non, bon, e 2000 dola n ap ka ba ou, 2000 dola n ap ka ba ou, pè a. M te ka papa nou, men ke m konnen lavi a di vre, bon, se 2000 dola nou genyen, bon, nou mèt ban mwen. Paske m bezwen retire tèt mwen nan pwoblèm nan. Nou mèt antre anndan machin nan, gad machin nan. Wi, nou gad machin nan. Tou nèf. N ap ba w 2000 dola an kondisyon fò ta gon avoka pou. Bon, pè a, n ap ba w 2000 dola an kondisyon fò ta gon avoka pou si fiman papye a pou nou, pou te ka. Oh. M gon avoka la, se jis andeyò li ye. Nan jou k ap vini yo la, fò m ta bay misye yon tchèk pou m konn kòman m pral vann machin nan. Ok? Nou gen kòb la la kounye a e ou n ap tann la. Avoka, pa gen pwoblèm. M ap fè nou jwenn avoka. Jodi dimanch, lendi k ap vini, m ap chache wè avè nou. Oubyen m ap wè nan telefòn. Ok. Non, ala bi, ok? Ok. Ale san gad dèyè. Ok. Nou mèt ale. Dieu menm voye nou. Ala Jezi. Ok, ok.